Bonjou oubyen bonswa avèk chak zanmi m yo, kòman nou ye, èske nou anfòm? Kòm nou konn non an deja, se zanmi pa nou Bruner Jean kòm etan chantè, gitaris e konpozitè. E èske nou sonje ke m te vin a yon ti jeni deja ki te fè yon chablennde? Ebyen zanmi m yo, jodia la e mwen pote yon lòt ti jeni pou nou, m apèn dekouvri la, misye rele Nelson Bernada, misye se yon jèn k ap evolye trè byen, misye fè anpil traktè, misye fè bakou lodè, misye fè yon bann lòt bagay ankò. Men jodia, sa ke m vin prezante w nan èv misye yo, se yon traktè. Traktè sa rele pèl ekstravatris. Sa vle di, misye itilize bon aparèy pou l fè sa n ap gade la. M ap mande nou, nou menm ki apèn dekouvri ti videyo sa pou nou pa neglije pataje l pou li, pou l kapab rive pi lwen. E kontinye ba l love la, pase lè jèn yo ap travay konsa, ou sipòte yo nan fason ke yo kapab. E jis sa m ap mande nou, se pataje videyo sa pou l kapab rive lwen pase. E ti jèn nan gen rèv, li gen rèv li pou l pèse nan sa l ap fè a. Se akoz de sa ke l ap fè a pou nou ede l pou plis moun kapab dekouvri l. E m gen pou m pote plizyè lòt videyo pou nou ankò. E de ti jèn sa ki se Nelson Bernada. E li gen yon bann lòt pwojè ke l ap travay sou yo la. E men san èd nou li p ap kapab rive lwen. M ap mande nou pou nou pataje videyo a pou plis moun kapab dekouvri l. E pase travay ke l ap fè la, se yon bèl travay. E m ap mande w tou, ou menm ki apèn ap dekouvri paj la, pa neglije abòne avè m. E pataje videyo a, e ale sou YouTube la ki se Bruner Jean, e w ap jwenn tout sa ke m pwodui. Ale sou TikTok, Instagram sou Bruner Jean 27 official. E abòne avè m pou bagay yo kapab mache pi byen. Mezanmi m kontan dèske nou te kòmanse ede m. Paske te gen yon ti jeni m te poste sa k te fè cha blende a. E videyo sa te prèske fè 700 000 views sou Facebook la. Men se te gras avèk èd nou e avèk pataj yo ki koz videyo sa te rive lwen. M ap mande nou pou nou fè menm jan avèk ti cha blende a, piti a te fè a. E piti a gen yon djèt piti a apèn fè la tou. Trè byento m gen pou m fè nou dekouvri djèt la. M gen pou m fè nou dekouvri djèt la. Men san pataj nou, m p ap kapab fè nou dekouvri l. Fè jis pataje l pou mwen, epi depi m wè m gen bon ti pataj, m gen bon ti views, m ap kontinye vini avèk pwojè sa yo pou nou. Ok? Bon, se te zanmi pa w Bruner Jean, ki te la avè nou. M swete ke nou kontinye pataje e abòne avèk paj la. N ap rankontre ankò nan lòt ti bout videyo. Ok? Se te zanmi pa w Bruner Jean. E babay.